Hey guys, kòman nou ye? Kòman nou ye? Jodi an la, mwen salye nou trè fò. Donk, kote ke nou tounen avèk yon tutoriel pou nou ankò. Nou tounen back ankò avèk yon tutoriel ki vrèman enpòtan, enpòtan, enpòtan. Ebyen, si ke ou pale anglè, n ap di w welcome. Si ke ou pale espanyòl, n ap di w bienvenido. Kidonk, jodi an, nou tounen back avèk yon tutoriel ki vrèman enpòtan, enpòtan, kote ke nou vini avèk yon tutoriel kote ou pral kapab fè yon kat pou biznis ou, oubyen yon kat envitasyon, oubyen yon kat pou kapab lokalize biznis ou, oubyen nenpòt aktivite w ap mennen, nou vini avèk yon fason kote ou kapab fè yon kat pou biznis ou, san ke ou pa al peye nan yon cybercafé, ou pa al peye yon pwofesyonèl pou l ka fè l pou ou, kote ou kapab fè l sou telefòn Android ou, ou kapab fè l sou konpitè ou. Kidonk, menm jan nou te pale de yon aplikasyon ou kapab mete sou telefòn, donk sou PC ou, ou kapab travay nenpòt pwogram Android sou konpitè ou, ebyen, kote ke nou vin avèk yon kat, nou vin avèk yon kat de referans, kote ke nou pote fason, pi bon fason pou ou, kote ou kapab travay yon, ou kapab fè yon kat de referans, ebyen, kat sa ou p ap nan peye kòb pou li, paske gen anpil moun ki rele mwen pou m kapab fè kat pou yo, kidonk mwen pa jwenn tan, mwen oblije di m ap fè yon tutoriel kote ke nou pral kapab fè yon kat de referans. Nenpòt aktivite n ap fè, nou kapab fè yon kat. Si ke ou se yon youtubè, ou kapab fè yon kat youtubè ou, ou kapab fè yon kat, ou chwazi mache avèk kat ou, ebyen ou ka pa gen tan pale avèk moun nan, menm si ke moun nan pa gen tan jwenn ou sou YouTube, ou kapab mache avèk kat ou, ou kapab bay moun nan yon kat, ebyen moun nan ap li l, moun nan ap jwenn tout enfòmasyon ou. Si ke ou gen kanal YouTube ou, w ap jwenn fason ou kapab fè yon kat, ebyen lè w fin fè kat la, ou pral nan nenpòt cybercafé, ou pral sòti l, oubyen si ke ou gen enprimant lakay ou, ou kapab fè enpresyon an, kidonk kote ke w ap gen yon kat de referans oubyen yon kat envitasyon, kat de vizit, kidonk ou kapab fè nenpòt bagay avèk kat sa. Kidonk jodi a nou p ap pèdi tan, nou prale touswit pou nou kapab montre ou kòman ou kapab fè l. Kidonk, mwen gen yon fanatik mwen ki di m konsa, poukisa ke mwen pale trè vit, men kidonk, m ap di li konsa, sa k fè mwen pale konsa, paske mwen se yon moun ki pale sur la pointe de la langue, ebyen tou, mwen se yon moun ki pale trè vit, paske lè mwen te piti, paran mwen yo toujou di mwen, mwen pa t ka pale, paske mwen te vrèman bege. Lè m ap pale, sa fè ke mwen oblije pale trè vit. Kidonk, nou p ap pèdi tan, n ap monte sou aplikasyon, ebyen, mwen, m ap toujou di nou, m ap kite link la, m ap kite link aplikasyon nan deskripsyon videyo an, kote ke n ap ka pran l, oubyen ke si ke nou pa gentan pran l, n ap kapab al telechaje li sou Play Store. Kidonk, si ke nou pa ka pran l sou deskripsyon an, e donk si ke nou pa pran l nan deskripsyon videyo an, n ap pral pran l sou Play Store, paske aplikasyon an gentan disponib sou Play Store. Ebyen, n ap toujou di nou, pa neglije abòne avèk chanèl la si ke ou fenk parèt nan kay la, si ke ou nouvo nan kay la, n ap di ou abòne avèk chanèl la, ebyen toujou ouvri ti klòch la pou nou kapab jwenn tout notifikasyon. Kidonk, ann nou monte touswit, n ap pral montre ou kòman ou kapab fè sa. Kidonk, nou kapab fè yon kat pou biznis nou la, nou jwenn kat biznis maker, kat biznis, n ap prale nan kreye, n ap prale nan kreye, men kidonk li gen lòt bagay ou ka fè, men kidonk n ap vini avèk kat biznis lan. Jodi an, lòt semèn, n ap sòti pou nou kapab montre ou plis enfòmasyon sou aplikasyon an. N ap prale nan kreye. Ebyen, nou toujou konnen aplikasyon sa yo toujou gen anpil, anpil reklam, kidonk lè nou jwenn reklam yo, n ap retire reklam yo la, nou jwenn biznis. Ok, la ke nou jwenn la, nou jwenn, n ap fè sa ki simplis lan, e di nou kreye de nouvo, kidonk sa pral depan de ki lang telefòn ou a ye, kidonk m pa konnen, paske isit la mwen menm, tout bagay mwen se an espanyòl ke mwen pwograme yo, paske mwen fè etid mwen nan kolèj espanyòl, e sa fè ke mwen met afè mwen, tout telefòn mwen sou an espanyòl. Kidonk la nou jwenn, kidonk la nou jwenn anpil, la nou jwenn anpil, anpil, anpil stil de kat. Kidonk n ap gade, n ap al eseye, paske anndan aplikasyon sa genyen anpil stil de kat ou kapab pran, ou kapab modifye, ou kapab met foto ou, ou kapab fè nenpòt bagay ladan l, ou kapab met foto ou sou li, e si ke ou vle met foto ou sou li, n ap tou pwofite montre ou kòman ou kapab mete foto ou nan kat la, oubyen mete biznis, mete foto, sa ke w ap vann nan antrepriz ou an, kidonk m pa konnen ki antrepriz ou ye, m pa konnen ki antrepriz ou genyen, men kidonk n ap vin avèk li pou tout fason, si ke ou genyen nenpòt antrepriz, w ap kapab jwenn aksè pou kapab fè nenpòt bagay, kidonk touswit n ap pral travay yonn, e n ap pral travay yonn pou ou, ebyen mwen panse ke w ap kapab travay yonn pou kont ou, si ke ou gade videyo an, si ke ou gade videyo an, mwen panse ke w ap kapab travay kat la sou telefòn Android ou. Lè ou fini, ou pral nan cybercafé, ou pral mande pou yo kapab sòti l pou ou, ou pral sòti. W ap mande yo pou yo kapab sòti yon kat di pou ou. Men kidonk, si ke ou ale. ba ou fè yon kat pou ou nan yon sibèkafe oubyen nan nenpòt, oubyen nenpòt pwofesyonèl, y ap mande ou trè chè, men si ke ou pa parèt avèk li sou telefòn ou, se jis w ap tou fè enpresyon an, l ap sòti ou mwens kòb. Kidonk, n ap prale touswit, men n ap pwofite di nou konsa, kat sa, e gen plizyè kat stil yo, yo pa gratis, kidonk si ke n al nan sa ki pro a, n ap oblije peye pou li, kidonk n ap prale sou youn gratis, kidonk n ap klike sou sa. Ok, ok. Lè ke nou rive la, donk nou jwenn kat la, yon stil. Li ban nou company name, li ban nou tag de ligne, li ban nou non, li ban nou tout stil bagay, li ban nou telefòn, li ban nou tout sa ki dwe nan yon kat, nan yon kat de referans oubyen nan yon kat, nan kat de biznis oubyen li ban nou tout sa ki enpòtan, tout sa ki enpòtan, nou konnen li ban nou tout sa ki enpòtan, tout sa ki dwe sou yon kat. Kidonk, n ap prale nan konpani, n ap prale nan company, n ap prale nan company name nan, n ap prale nan company name nan, kidonk n ap klike. Ok, yn fwa ke nou klike nan company name nan, kidonk la li tou ba nou yon stil de modifikasyon. La n ap prale nan modifier texte, kidonk mwen toujou di nou, sa pral depan de ki lang telefòn ou ye, si ke lan fransè, mwen panse ke l ap di ou modifye, ebyen pou plis fasilite, n ap klike nan kreyon an. Ok, yn fwa ke nou klike nan kreyon an, n ap pral tape sou name nan. N ap pral tape, n ap pral klike sou company name nan. N ap prale klike sou company name nan, ebyen, lè nou fini, n ap pral nan modifye, ebyen, n ap tou jwenn li monte nan fòma kote ke nou kapab edite l, nou kapab modifye tèks la. N ap klike sou tèks la, egzakteman, ebyen, li tou ban nou tablo pou nou kapab modifye tèks la trè fasil. Kidonk, n ap al, n ap retire, n ap siprime sa ke nou te mete yo. Kidonk, n ap al eseye mete pwòp non nou. Pa egzanp, mwen menm, si ke m pral eseye mete yon non, m ap eseye mete Papito. M ap eseye mete Papito Media Digital oubyen Papito Media. M ap eseye mete Papito, m ap eseye mete Papito, m ap eseye mete Papito. Kidonk, m ap eseye mete Papito. Kidonk, non mwen, ebyen, m ap cancel, ebyen, m pral aplike l. M pral fè aplikal sou li, oubyen l ap fè, oubyen l ap di nou aplike, ebyen, kote ke n ap pral fè aplike. La, nou gentan wè non an gentan monte, kidonk la, nou gentan wè non an gentan monte. Kidonk, n ap prale nan tag, tag liy lan, kidonk m ap tou ba nou esplikasyon sou tag liy lan. Lè nou jwenn tag liy lan, kidonk yon tag, yon tag se yon platfòm oubyen yon tèm oubyen kòm di lan. Paske lè nou pale de tag yon bagay, de tag yon vi, pa egzanp, nou kapab monte sou tag yon videyo, kidonk si ke m fè tutorial, si ke mwen fè tutorial nan yon chanèl YouTube, tag videyo an, pa egzanp, si se yon videyo tutorial li ye, pa egzanp, videyo sa, tag videyo sa, li se tutorial, tag videyo a, li se tutorial, se ke sa ke ou fè a, se li menm ki tag antrepriz lan, pa egzanp, si antrepriz la, li se yon materyo de konstriksyon, oubyen li se yon pwovizyon alimantè, si ke, e m panse ke tag li, e w ap di pwovizyon alimantè, kidonk, sa pral depan de nou menm kisa ke nou panse. N ap al nan modifye ankò, ebyen, n ap siprime premye a, epi n ap mete, pa egzanp, n ap di tutorial, pa egzanp, tutorial, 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 ok, tutorial, ok, n ap mete tutorial, kidonk n ap eseye mete l konsa, ebyen, se jis ke n ap montre nou kòman ke nou kapab fè yon kat pou biznis ou, kidonk mwen oblije mete l konsa, men kidonk sa pral depan de ou menm, ki non biznis ou, ki non antrepriz ou, donk, pou pa pran nan yon lòt fason. Donk, n ap pral nan non an, non an, n ap pral nan non egzakteman. N ap pral nan non biznis lan, n ap pral nan non an. Kidonk, nou menm, n ap pral nan non nou, nou kapab mete non nou oubyen non sa n ap fè a, n ap mete non nou egzakteman. Kidonk, n ap pral nan modifye kal ankò, oubyen pou nou kapab modifye non an. Ok, kidonk, pa egzanp, si m al nan non an, sa pral depan de ki non ou, m pa kapab konnen ki non w pral mete. Kidonk, n a oblije mete non an. Se paske mwen di nou byen, se konsa ke n ap kapab fè l, ebyen, n ap mete medya, n ap mete me, n ap mete medya, n ap mete medya. Nou p ap mete medikal non, n ap mete medya, medya, medya dijital. N ap mete medya. N ap mete medya. N ap mete, n ap mete medya, n ap mete medya dijital, ok. Kidonk, n ap mete medya dijital, ebyen, n ap cancel li, ebyen, n ap fè aplike, n ap al fè aplike, lè n fini, n ap ale nan asistans, kidonk, nou konnen asistans manajè a, asistans manajè a, lè nou pale de asistans manajè a, se kidonk se moun ki responsab biznis lan. Paske lè nou parèt nan Asan Malavi a, se responsab biznis lan, responsab admin, responsab antrepriz lan, ok, dirijan, e menm asistans manager a, se dirije e moun k ap dirije antrepriz lan, ok, se moun k ap dirije, se moun ki nan, ebyen, wòl asistans manager a, se moun ki nan administratif, e moun ki nan admisyon antrepriz la, se moun ki fè administrasyon an, e se moun sa yo ki nan asan nou kapab mete non moun ki responsab antrepriz lan, se li menm n ap pral mete non an. Mwen p ap mete l, mwen pral nan modifye, kidonk nou kapab mete, pa egzanp, moun ki responsab antrepriz lan, nou kapab eseye, n ap mete non responsab antrepriz lan, se li menm ki n ap mete, sa pral depan, nou kapab mete, n ap chwazi mete XP, n ap chwazi mete 4XP, kidonk sa pral depan de ki non moun n ap chwazi mete a, ebyen n ap pral fè aplike. La nou gentan wè l parèt. Byen. Oubyen, n ap prale nan telefòn nou la, li tou ban nou yon egzanp yon telefòn. Kidonk sa pral depan de ki telefòn ou gen nan biznis ou an. N ap prale nan modifye telefòn nan biznis ou an. Ebyen, mwen menm ki te bezwen tou kite telefòn mwen, kote ke nou kapab eseye kòl mwen. Kidonk, m kapab eseye mete yon nimewo telefòn, m kapab eseye mete kòmanse 33. M kapab eseye mete 340. M kapab eseye mete 340. Bon, kidonk, m p ap mete nimewo telefòn mwen ladan l. Kidonk, nou kapab chwazi mete nimewo telefòn nou ladan l. Kidonk, nou kapab mete nenpòt nimewo ladan l, kote ke nou kapab mete nimewo telefòn nou ladan l, kote ke nou pral kapab fè nenpòt sa ke n ap fè a. Nou kapab eseye mete telefòn nou ladan l, se nimewo telefòn nan m ap mete, m ap fè aplike. La, nou gentan wè nimewo telefòn nan parèt. Ebyen, lè nou rive la anba, nou jwenn li, pou nou kapab mete email nou, n ap oblije, n ap pral nan modifye pou nou kapab mete email nou. Ou konnen chak biznis oubyen tout moun k ap viv, donk, tout antrepriz gen yon email. Sa, n ap pral mete email biznis nou an. N ap pral mete email biznis nou an. Pa egzanp, m ap eseye mete yon email, kidonk, m ap eseye mete yon email, m ap eseye mete yon email. M ap eseye mete yon email, m ap eseye mete yon email, m ap eseye mete media digital a commercial, m ap mete se media digital a commercial gmail, a commercial gmail, a commercial gmail.com, m ap eseye mete media digital a commercial gmail.com, se jis ke pou nou kapab tou aprann fè l, m ap eseye mete media digital a commercial gmail.com, e n ap tounen, ebyen, n ap fè aplike. La, nou gentan jwenn la, tout bagay yo gentan ap ranpli, ebyen, n ap pral mete la, depi la, pa egzanp, la se yon sit wèb, n ap eseye mete sou ki sit wèb nou, sou ki sit wèb ke nou mete biznis nou an ye, se sou ki sit wèb ke biznis nou an ye. Pa egzanp, mwen menm, si ke mwen sou YouTube, m kapab mete www.youtube.com, oubyen m kapab mete www.google.com, oubyen nou kapab eseye mete l pa egzanp, www, fwa nou kapab mete www.youtube, youtube oubyen google.com, sa pral depan sou ki sit wèb oubyen sou ki pakin wèb nou mete biznis nou an. Pa egzanp, nou kapab gen yon biznis, nou kapab mete l sou YouTube, nou kapab mete l sou Google, yon moun kapab klike sou li, nou kapab mete www google, google.com, nou kapab mete google.com, se ke biznis lan tou sou google pwen, www.google.com. N ap eseye mete l konsa nou menm, ou menm ki pral konprann sa, w ap kapab mete l plis fasil, paske se yon egzanp ke m ap ba nou. Nou kapab mete www.google oubyen www.google.com, oubyen, ebyen, m ap pwofite di nou sa ankò, ebyen, e lè n ap pral nan adrès yo la, lè n ale nan adrès 1, tout adrès yo, e se direksyon, ok. Pa egzanp, mwen menm, m p ap ka ba l direksyon m la, m p ap kapab mete direksyon m, nou kapab eseye mete yon direksyon, m pa vle eseye mete yon direksyon, lè ke m met direksyon an, ebyen, pou se yon direksyon ki an fonksyon, ebyen, pou lè yon moun gade videyo an, donk pou videyo a vin ba l tèt chaje, se ke moun nan te jwenn yon direksyon, nou kapab eseye mete direksyon nou an, nou kapab mete direksyon 1 oubyen direksyon 2. Oubyen nan menm direksyon an, e nou mete direksyon liy 1, direksyon liy 2, nou ka menm mete yon telefòn fikas oubyen yon telefòn ki estab ladan l tou. Nou kapab mete adrès nou, kapab mete direksyon kay nou. Pa egzanp, si m pral mete yon direksyon 1, pa egzanp, m pral nan modifye, m pral eseye mete yon direksyon. Pa egzanp, si m ap mete Ayiti, donk mwen pa Ayiti, men kidonk, m kapab mete, pa egzanp, m kapab mete USA, oubyen m kapab mete USA, tèl nimewo, oubyen 4, m ka eseye mete 4, 4 10. Pa egzanp, se, m ap eseye mete yon yon direksyon, ebyen n ap fè aplike, ebyen nou eseye mete nenpòt direksyon sou li. Ebyen, gen plizyè bagay nou kapab fè sou li, gen anpil bagay nou kapab fè sou aplikasyon sa, nou kapab fè anpil bagay, nou kapab chanje koulè a. Ebyen, se paske mwen pa chwazi chanje koulè a, ebyen, mwen panse gen anpil bagay ke nou kapab fè sou li, nou kapab chanje koulè platfòm nan, nou kapab elimine l, nou kapab voye, nou kapab anvoye pa email, ebyen, nou kapab diplikal li, kidonk lè nou diplikal li, nou kapab fè yon sèl tounen plizyè, e sa k fè ke nou chwazi fè tutoriel la, se anpil bagay kote ke nou kapab fè l sou li, ebyen, nou kapab eseye al eseye travay yon lòt kat de biznis, egzanp, byen ke m ap oblije di nou tou, mwen gen yon jan pale rapid, paske moun lakay mwen toujou di mwen, lè m te piti, mwen te yon ti jan pa t ka pale, paske mwen te toujou pale sou pwent lang, mwen te toujou bege lè ke mwen te piti, kidonk mwen pa t oblije ka pale trè fasil, ebyen, e sa k fè ke lè m kòmanse konnen la, mwen pale trè byen, ebyen, mwen chèche yon stil pou m kapab pale byen, m pa nan mamòt lè m ap di yon bagay, mwen oblije pale trè vit, se sa k fè ke nou di nou, nou tou pwofite di sa paske gen moun ki mande mwen poukisa ke mwen pale trè vit konsa, paske mwen oblije di li se paske lè m te piti, mwen te gen yon ti pwoblèm, m pa t ka twò pale byen, se sa k fè ke mwen oblije pale trè rapid. Ebyen, de tout fason, n ap prale nan, n ap prale pou nou kapab save li. Mwen panse ke se tou, se tout sa ke nou kapab bezwen pou nou kapab fè. Mwen panse ke se tout sa ke nou kapab bezwen pou nou kapab fè yon kat de vizit, yon kat vizit oubyen yon kat biznis, kat biznis nou, nou kapab fè yon kat biznis nou, ebyen nou kapab chwazi mete foto sou li. Ebyen, si ke nou gen foto sou li, nou kapab mete nenpòt foto sou li. Ebyen, m pral vin avèk yon dezyèm videyo kote ke nou kapab mete foto sa ke n ap vann nan, foto e imaj sa ke n ap vann nan, oubyen logo biznis nou, nou kapab mete logo biznis nan sou li. Se ke sinal la, se ke sinal la, nou kapab mete logo biznis nou oubyen foto nou, nou kapab mete foto nou sou li. Se ke nou al la, nou kapab mete foto nou sou biznis nou. Kote ke n ap vann nan, nou kapab mete foto nou sou li, nou kapab fè nenpòt bagay. Ebyen, e sa k fè mwen pwofite di nou sa tou, nou kapab mete foto nou sou li, si n ale la, nou kapab mete foto nou sou li, trè fasil, nou kapab, m ap montre nou trè fasil, men kidonk, m p ap oblije mete l konnya, m ap al fè yon lòt videyo, e n ap mande nou pou n pataje videyo a plis, si ke nou renmen videyo a, nou kapab eseye kite yon kòmantè, ebyen, n ap toujou di nou, evite fè nenpòt kòmantè, paske nou konnen bagay yo vrèman strikman, bagay yo vrèman strik, ebyen nan moman la, nou pa eseye fè nenpòt kòmantè, nou pa eseye fè nenpòt kòmantè nan yon videyo, si ke nou renmen avanse, pou moun avanse sou domèn YouTube lan, nou pa eseye fè nenpòt kòmantè, kidonk n ap eseye kite l konsa, ebyen n ap di nou, se te yon bèl plezi pou nou te pote videyo a pou nou, paske nou trè kontan, paske nou gen avè n anpil fanatik k ap mande videyo, k ap mande nou kòman n ap bouje, k ap mande nou tout bagay, ebyen, Se te Papito Media Digital ki te pote videyo a pou nou jodi a. Ebyen, si ke ou te renmen videyo a, ebyen, w ap kite yon kòmantè oubyen ou p ap neglije, paske defwa lè nou lage yon videyo, nou jwenn majorite moun toujou klike yo pa renmen videyo a. Kidonk, si ke ou pa renmen videyo a, ou kapab fè nou konnen, ebyen, si ke pou nou kapab fè yon modifikasyon nan sa ke nou fè a, ebyen, pou nou kapab pote plis bagay pou ou. Avan n ale, n ap tou montre ou kòman pou kapab save videyo a sou galeri telefòn ou, n ap ale la. Nou konnen stil sa, nou konnen senbòl sa siyifi save. E nou deja konnen yon fwa ke nou klike sou li, ebyen videyo a, ebyen kat la gentan save. N ap al klike ladan l, yon fwa ke nou klike ladan l, la nou gentan genyen l save, nou gentan genyen kat biznis lan gentan save, nou gentan gen kat biznis nou gentan save. Ebyen, si nou mande, si nou bezwen plis enfòmasyon, m ap kite nimewo telefòn mwen pou nou kapab eseye rele, si ke n ap travay li, mwen m kapab ede nou, m kapab nou èd mwen. Paske mwen toujou jwenn moun rele mwen, mande mwen kòman yo kapab fè, yo gen pwoblèm, m kapab ede yo travay kat biznis lan. Si n ap al ouvri kat biznis lan, n ap klike sou li la, nou gentan gen kat biznis lan, ebyen si n al nan galeri telefòn nou, ebyen si n al nan galeri telefòn nou, n ap toujou jwenn kat biznis lan tou gentan la, n ap gentan jwenn kat biznis lan. Si ke nou tounen la, pa egzanp, nou tounen, n ap retounen, n ap al sou galeri telefòn nou. Kidonk, yon fwa ke n al nan galeri telefòn nou la, nou pral chèche kat de biznis lan kote ke li gentan chita kò l sou galeri telefòn nou. Nou pral nan galeri telefòn nou. Kidonk, kote ke nou pral jwenn kat biznis nou, kote ke li sòti, gentan chita sou galeri telefòn nou. Nou pral nan galeri telefòn nou, kote ke nou gentan jwenn kat la sou galeri telefòn nou. N ap di nou si ke nou te renmen videyo a, si ke nou te renmen videyo a, n ap di nou ede nou pataje, pa kenbe videyo a pou kò w, pataje avèk yon lòt moun, toujou refere yon lòt moun chanèl la, pou kapab travay pou nou. Ebyen, n ap di nou mèsi si nou. travay sou chanèl la, k ap ede nou pataje videyo yo. Ebyen, nou gen moun patou kote k ap ede nou travay videyo, k ap ede nou, donk pa finalman travay, k ap ede nou travay egzakteman se travay, paske moun nan ede nou pataje videyo a. Trè byento, n ap sòti yon videyo pou nou kapab pale, pou nou kapab di nou non ki moun, pou nou kapab di vrè non moun nan, vrè non fi an ki sou chanèl la, k ap ede nou pataje videyo patou kote. Ebyen, nou di ou mèsi, ebyen, n ap di ou mèsi, n ap toujou di ou rete konekte avèk nou, n ap di tout moun rete avèk Bondye, oubyen n ap di nou rete avèk lapè, oubyen n ap di nou God bless you, ebyen, n ap di nou mèsi, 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 ebyen, n ap di ou yon lòt videyo, n ap pote yon lòt nouvèl, yon lòt videyo k ap plis resan, ebyen, n ap di ou mèsi, n ap di nou babay, oubyen n ap di nou good, oubyen n ap di nou tchaw, oubyen n ap di nou orevwa, oubyen n ap di nou hasta luego.